N ap fè legliz konnen ke nou gen kèlke anons nou vle bay legliz la. Nou konnen chak semèn nou toujou gen anons legliz la, e rapò legliz la. Konbyen bib nou ranmase, konbyen vizitè k pase la, konbyen vizitez ki pase la. Alò jodi a, m pa ta vle moun chita sou zòrèy yo. Nou pral kòmanse avèk anons legliz la. Men premye anons nou gen pou legliz la jodi a. Profamil avèk Fòs Trèf remake ke legliz se kote yo fè plis pitit. Legliz se kote moun yo peple anpil. Alò, li voye 3 sak kapòt anndan legliz la pou n distribiye. Nou p ap ka bay yo kounya, apre sèvis la, n ap fè tout moun mete yo an ran pou yo pase, pou yo vin pran kapòt yo. Sè Natacha w kontan? Vèmin. Men dezyèm anons nou gen pou legliz la. Anons sa a, se sè Nathalie ki di nou pou n pase anons sa a pou li. Sè Nathalie ap fè konnen ke li gen yon jounen de priyè ke l ap fè lakay li. Alò l mande pou tout moun vin lakay li kote l rete a, kote l abite a, kote mari l ba li a. Li mande pou nou vin fè yon jounen de priyè avè l. Li pa ta renmen pou moun vin jene ni ren yo, ni bouch yo. Men, se yon fason pou l mete yon fen nan karyè vèmin li. Amèn! Twazyèm anons nou gen pou legliz la, se yon dènye anons ki pral fè nou tris anpil. E non sèlman l tris, e m kontan anpil. Se frè Esperiel, pandan ke l ap vin nan sèvis la, ki jwenn 700 dola atè nan yon kafou. Pandan l jwenn 700 dola a, li vini ba legliz 500 ladan. Legliz ta dwe kanpe pou di yon, pou bat yon gwo bravo, pou ta di amèn. Sa legliz di pou sa? Sa se yon bèl jès frè Esperiel fè. Li deside bay legliz 500 dola epi pou l kenbe 200 dola. Frè Esperiel ou mèt manje rès la anpè. Pastè w ap priye pou ou, sa k rive w, legliz pa responsab. Men lòt anons nou gen pou legliz la. Sè Jidit ap fè legliz konnen, apre tout chacha l fin fè deyò, apre tout vakabon k fin moute l fin desann li, Apre tout vagabondaj li fin fè, li deside vin bay legliz rès ma a. Alò m pa konn si jès Jidit chanje vrèman, sa se yon bèl jès kote Jidit deside pou l ta chanje. Amèn! Lòt mesaj nou genyen, lòt anons nou genyen, se anons ki konsène jeran legliz la. Nou konnen ke jeran legliz la ta bay pwoblèm anpil. Li te di m pa t ap ka retire l, se Simo m te di k ka retire l. Alò, jeran k t ap ban m pwoblèm nan, 12 Simo avèk 12 Kwatim fè m mete l deyò. Dezòmè jeran sa a, e devan Sentàn, devan katredal li pral dòmi. Amèn! Dènye anons n ap pase legliz la, e m ap fè nou konnen pou n pa chita sou zòrèy nou, pa kabicha, Pase men nan je nou, pase anons sa a, se dènye anons m pral bay legliz la. Anons sa a, li konsène depatman sante anndan legliz la. Mwen gen yon doktè, se yon doktè alman, mwen deplase pou jere afè moun, afè dan anndan legliz la. Lè w gade Frè Esperiel avèk dan devan l, se pa bagay ki kòrèk ditou. Lè w gade frè Esperiel anndan legliz la, chak lè l ri, fò ta di se moun ki gen dan lò pa nesans. Men menm lè m te fè premye eksperyans avèk frè Esperiel, chak lè l ri, m panse se bonbon siwo k nan bouch li. Men anfennkont, lè m te fin abitye avèk sèvitè mwen, m remake se konsa bouch li ye. Enben, M te voye chache yon doktè ann Almay pou te regle afè dan anndan legliz la. M remake chak lè moun yo di amèn, fò ta di se blakawout ki anndan bouch moun yo. Anndan bouch moun yo tou nwa, fò ta di kraze chabon. Alò, doktè sa a m ap voye la a, se yon doktè k ap vini pou l swaye tout dan anndan legliz la. Li pa responsab dan pouri dèyè. Alò, se dan pouri devan sèlman. Ke tout mesaj sa a nou sot tande a, Ke l antre anndan tèt nou, Chak semèn, m ap toujou bay yo. E m ta vle legliz la fè efò. Konprann sa k ap fèt la. Pa goumen sèlman pou banyè. Goumen pou lajan tou. Fè kòbèy yo plen. Dam Dòkas. Jèn Devre. Klas Jedeyon. Maranata gwoup dòm, tout moun sa yo anndan legliz la. Non sèlman n ap goumen pou bib, non sèlman n ap goumen pou vizitè. E lè m di vizitè, se pa al bò katredal fè pòv vin chita anndan legliz la. Se pa sa m vle. Se pa bò katredal fè timoun tou sal vin konble plas yo pou montre nou ke nou gen vizitè. Men se moun santi bon, moun ki gen anvlòp nan men yo. Moun ki ka bay lakòlèt pou antre anndan legliz la. E sa m sot di la, m panse se pa kaka m sot pale. M panse mesaj la ap pase. Chak semèn n ap vin la pou n bay anons yo. Pou n kontwole chan desperans yo. E nou ka di nou kontan anpil, chak lè nou vin la pou n antre nan sèvis la. Lè m pale de sèvis, se pa gwo kantin yo, se sèvis dadorasyon. M kontan anpil lè m wè legliz la plen. Se sa k fè nou gen 12 moun ki pou fè lakòlèt anndan legliz la. Chak avèk yon gwo sak nan men yo. M pa ba yo dwa pou yo kontwole konbyen kòb ki nan legliz la. Gon kote pou y al depoze l pou mwen. Men menm m ka al kontwole l avèk yon seri de gwoup moun. Si sa ap fè m plezi, m ka kominike nou konbyen kòb. Lòtrejou gon bagay ki pase nan legliz la ki pa fè m plezi, ki pa fè m plezi. M ranmase 42 mil goud anndan legliz la. Pa betize avè m. Yon biznis konsa ka fè plis. E m panse nou ka bay. E m panse nou ka fè. Mezanmi, legliz la manke dèlko. M pa ka nan blakawout. Legliz la manke ban. Legliz la se mozayik. Atè a, m pa ka simante l ankò. Alò, demele gèt nou. Frape kò nou. Nou menm, pwoblèm pa nou se priye. Pwoblèm pa nou se rele Bondye. Enben, pwoblèm pa m menm menm, se mete tout espwa m nan nou pou n pote kòb ban mwen. Pou m fè legliz la bèl. Chak lè m deplase etranje pou vin gade. Lòt semèn nan, m ap deplase avèk yon blan fransè. Yon blan fransè k ap soti a Marseille ki pou vin rakonte, ki pou vin preche. E lè sa a, m panse, menm lè li te fransè, a tout odas, m ap tradui kanmenm. Amèn. Because Jesus is the answer. Li di paske Bondye se repons lan. Repons avèk tout vye kesyon w ap poze yo. Jesus is the lawyer. E li di l se avoka. Se pa vye avoka vòlè k ap goumen pou kay, ni pou tè, ni pou manje. Jesus is the shepherd. E l di l se bèje a, bon bèje a. E pa bèje k ap mete po lou ou e po lyon sou li, men se bon bèje a. I see in this room. Li di nan sal la, la, l konnen la. There are many people in this room who are sick. Li di gen anpil moun la k malad, gen anpil moun la k malad aswè a la. They need Jesus. Ki bezwen Jezi. Li pa bezwen konn si se sida w fè, si se kolera, si se katach, men w bezwen Jezi, amèn. They are supposed to know that Jesus is the answer. Ou ta sipoze konnen ke nonm sa, li se repons avèk tout chacha ke w ap fè. So let you guide by Jesus. E kite w kite pa nonm sa. I love you by the name of Jesus. E l konnen li renmen nou anpil. Pastor Williams, thank you. Oh, thank you, Pastor Blaze. You're so smart. Yeah, mwen entelijan anpil. Lapè avè nou. E pou m fini avèk mesaj sa, e Pastè Williams t ap gade nan je l, nou wè se yon katye. Nou wè vès sou li se Amani, soulye kare. Alò demele gèt nou pou n fè Pastè Blaze fre. Paske m manke fre lè m ap gade pastè sa ki sot lòt bò k fre. M gen jalouzi anpil. E fè kòb la, ranmase kòb la pou mwen. E pou m ka fre menm jan ak pastè sa. Paske chak lè pastè sa vin la, li ban m pwoblèm. Lè m ap gade fidèl yo. E ou te di, ou pale kreyòl tou, pa vre? Oh, ti kras, ti kras. Pale kreyòl ti kras? Ti kras, ti kras. Men 3 jou gen isi. Si, ti kras, ti kras. Ja. W ap pale yon ti kreyòl avèk moun yo. Oh, mwen wè sè sa la, mwen konnen sè sa la. Ou konnen sè sa a? Sè Daniela yo konnen w. Ou pa konn lòt moun ankò. Oh, se Judith, mwen konnen tou. Ou konnen l tou? Kiyès ou konnen ankò, Pastè Williams? Oh, gen sè Natacha, mwen konnen tou. Oh! Ou mèt ale. Misye ap kraze legliz la sou mwen. E si nou kontan fè pla, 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 pla. Mèsi, mèsi, mèsi.